E ou menm k ap gade, ou konn Anan menm non? Papa, li pa konnen anyen, pa anyen. Non, talè, talè, si mesye ap pale konsa, tande. Dakò, pa gen jwèt non ti gason. Poze, poze, talè. Papa, kisa w wè, papa? Sa l bo la, kijan l rele? M pa gen anyen nan men m non, e telefòn nan k nan men m. Non, non. Telefòn ki nan men w? Wi. Ou kwè sa? Sere dèyè do la, Ogouna. Sere anyen, anyen. Ogouna? Cheri, on bib ki nan men Ogouna. Kisa? M pa konprann sa w di a. On bib. E kat liv wi m ba Ogouna. Telefòn nan k nan men m. E, on afè avè m. M di w sa, on afè avè m tande. Jezi! Woy! Kèl pwisans! Non, pa pè, pa krent. Sa k nan mwen an fò. M swete w antre. Ou wè mo sa, mo sa. Fò ou pa jwe avè l, ok? Nenpòt kote ou ye, nan dòmi kou nan je klè. Depi w site l nenpòt lè a, l ap vini. Ogouna! Kounya e sa w fè? Kisa manman, m pa fè anyen non. Ou mennen jennonm nan vin touye papa w la? Touye, moun nan ap pale avè m, m pale ansanm avè l. Ou wè sa k rive akoz de ou menm? Kisa manman? Ou wè sa k rive akoz de ou menm? Kisa? Prezante mwen. M pral jere sa. Gade yon derespektan mesye, gad sa Ogouna vin lage nan lakou a nan kò moun la kounya. Gade sa Ogouna fè moun nan lakou a la. Mache, mache, mache. E maten nan la, e pwoblèm rantre pou nou k ap frape baryè sa la. Bon, gad kiyès k ap frape baryè a. Bonswa frè James, kòman ou ye? Rantre non frè James, kòman fanmi yo ye? Anfòm, yo la. Ok, ou pase ban yon ti vizit nan kay la la. Wi. Kijan w santi w la menm? Ah, madanm, m pa konprann. Ti nonm sa, m pa konn kote l jwenn ak dyab sa. Nou menm, pa gen anyen k ka pase bò lakay mwen la pou m pa detwi l. Mwen menm, pa gen anyen k pase bò lakay mwen m pa detwi l. Ti nonm sa gon dyab, fò m konn kot dyab sa sòti. M sezi wi. M sezi lè l frape w la. Madanm, kote Ogouna a menm? Ogouna! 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 Ou deja fè ti banbe w lan manke touye papa w la epi tou e pa anndan w ale w al chita. Sa w al fè anndan? Ki ti banbe sa manman? Bon jis m ap pale avèk yon moun ou pa konn ki moun moun nan ye. Bon atò Ogouna, ou pa wont pou ou pran nèg, sa nèg la gen sou li? Èske se yon zonbi ki sou li oubyen yon dyab ki sou li ki fè l manke touye papa w la? Kijan papa m manke? Si papa w te mouri la, sa w t ap di? Kijan papa m manke mouri? Menm mwen menm tou m di paske m pa konn sa k ap pase a. Ou sezi, ou pa konn sa k ap pase. Hey, Ogouna, kanpe la. Sot kote w soti? A yon moun m pa konn kòman l rele, m pa konn kote l soti. Soti pou l vin ban m pwoblèm. Ogouna, se mwen k konn bay pwoblèm. Frè James, kòman w ye la? Nou trè byen wi ak Jezi, sa k mete w deyò lè sa a? On bagay m vin di w la, mwen pas. O o, m panse ansanm avèk pastè w te ye nan lari a. Non, kounya mwen kontre avèk frè James la ap rantre la, epi m panse se vizit li vin ban m nan kay la. O o, sa w di m la? Se yon bagay m vin di nou la, piga nou pran m pou joudan. Piga nou pran m pou joudan. Men sa l ye la, frè James? Se pitit gason w, Kenley? Kenley. Se Kenley mwen wè avèk pitit ougan ki bò lak la. A pitit kiyès ou wè pitit mwen? Pitit ougan. Men sa m t ap di w la. E sa k te rete a wi. A ki pitit ougan ou wè pitit pa m nan? Gwo ougan anba avan yo rele se vre wi m tande. Ougan se vre? Wi. E se yon On sèl grenn pitit la m genyen, pitit sa lage l nan afè avèk pitit ougan. Depi dat m ap pale w, ou pa ka gen kontwòl Kenley anndan kay sa. Yo di m ougan sa pa jwe. Pitit pa m nan ou di w wè a pitit ougan. Pitit pa w la menm. Non cheri, ou wè jodi a la. Ok, mèsi anpil wi frè James, mèsi anpil. Epi ok frè James, m kontan anpil, m kontan anpil, mèsi pou nouvèl la wi. Mèsi anpil. Ok frè James, pòte w byen sou wout la frè James. Mwen di w sa, pou mwen, pou pwoblèm se mwen ki ka bay pwoblèm. Paske nan tout mond lan se mwen ki ka bay pwoblèm. Pa gen anyen ki ka ban m pwoblèm. Kisa papa nan tout mond lan? Wi, se mwen. Kijan nan tout mond lan? Se mwen yo rele mwen an. Malgre ou fin fè sa w fè a, kounye a la menm e konsa w ap, malgre papa w ap pale w ap tanpete ansanm avè l? Talè manmi, ou di konsa malgre tout sa m fè, kisa m fè? Menm mwen menm m sezi lè papa m mennen nèg ou a vin touye papa w la? Mwen menm ki mennen l vin touye l, e ke m ap pale avè l, m pa konn pale avèk yon moun manman. Kote w jwenn avèk nèg sa? Manmi, jiskaprezan li pa nèg mwen. M pa mande w si l nèg ou, m mande w kote w jwenn avè l, e pa avè l ou te soti jodi a? Pandan m al sou plas la, m rankontre ansanm avè l, li yon zanmi pou mwen, li toujou pale avè m, li toujou ban m ti konsèy, li vle retire m nan fènwa, li vle mete m nan limyè. Se moun sa yo, se moun sa ou fè zanmitay ki vle etire w anba men ogou a? M pa t janm anba men ogou non. Kisa? Kote w jwenn non sa w genyen an? Nou pa toujou baw istwa kote non w soti, kote w soti, e pitit wi, m pat ka gen pitit, se ogou k ban mwen w, ou bliye? Mwen menm. M pa toujou ap eksplike w bagay sa? M pa nan ogou manman, m te gentan di w m lave men m siye men m pa nan bagay ogou. Bon, M vle pran yon lòt direksyon paske gen de chimen m vle pran sa ki ap mennen m nan limyè a, sa k pi bon pou mwen an. M te di w sa deja manman. Ebyen pa gen pwoblèm, mwen avè w avèk ti manman w lan nou pral kwaze. Men papa pap ka fè anyen non paske sa l gen nan li a li gentan konekte avèl. Ou konn fèmen bouch ou, ou pa gen pou pale. Ebyen wè, jodi a manman ap ret la, wè Kenley pap rantre anndan kay sa isi a. Dat Kenley isi a m pa ka gen kontwòl li. Chak jou jèn gason sa soti, pase tout tan nan lari. Chak jou rete konsa konsa nèt, imajine w pou gon sèl pitit gason pou l lage nan afè a pitit ougan. M pa pèdi pitit gason sa jodi a. Dat m ap pale pou li isi a, jodi a w wè reyalite a men yo pot nouvèl ban nou la, li an afè a pitit ougan. M ap tou kanpe la jodi a depi l pa ret la m tou mete l deyò anndan kay sa mwen menm. M ap tou mete l deyò isi a, li p ap ret isi ankò. M ap tou kanpe nan baryè a la, depi l parèt, m ap tann toutotan l pa parèt la m p ap rantre anndan kay la jodi a. Mwen di w sa, ou pa gen pou pale anyen ditou, fèmen bouch ou e mwen k mèt lakou a. Sa m di e sa k ap fèt. Men mwen menm gen bouch m ka pale paske mwen m di m. Fèmen bouch ou, e timoun ou ye. M pral fè yon bagay ki senp pou ou. Ou wè telefòn nan? M ap sezi l nan men w. M ap sezi telefòn nan nan men w. W ap fè nenpòt 2 semèn anndan w p ap ka met pye w nan lari. Ok. Enben nou pral wè sa. Kisa m fè? Ok, ban m di, ban m Ou wè sa m di a m ou wè m pa janm pale? Ou tou, e sa fè papa w toujou di e mwen k ap sitire w. Ou wè m pa janm pale? Fwa sa m pran yon desizyon. Telefòn nan entèdi anndan kay lan, 2 semèn anndan kay. Epi nou fin pale. Nou fin pale. Ou pa gen anyen pou di ankò nou fini. Fèmen bouch ou. Si se ou k granmoun nan, m ap soti m ap ba w kay lan. Men si se pa ou k granmoun nan, si w pa ka mache sou lòd nou la, w ap soti deyò w ap ba nou kay lan. Senyè mwen m pat mande w pitit e ou te banm pitit kounya men kenle twop pou nou nan kay la kounya men a pitit te a pitit ougan ase l pran pa. M pa depi kenle nan ap mennen jan de vi sa yo li pa ret sou sèvis legliz la ankò on sèl bagay ap regle pase tout tan nan lari lèl sot nan lari a ou mandel kotel te ye m te nan lari a papa m te ansanm a jèn yo men jodi a men nouvèl la kòmanse ap rantre vin jwenn mwen la. M ap tann Kenly vin isi a jodi a m konn sa k ap pase nan kay sa. Touye nou nan kay lan. Ogoun ap touye nou. Sa fè 2 derespektan k pase. Mwen menm, m pa ka kite sa konsa. Sa w konte fè nan ka sa? Demen si Dye vle m pral kòmanse travay. Wi m ap travay. Paske gen 3 jèn gason ki sòti pou yo ban m pwoblèm. Poutan se mwen ki gen pwoblèm nan lanmen men se mwen k aritmetik la. Kòman pou moun vin ban m pwoblèm? M pral travay pou yo apati de demen si Dye vle. M ap wè mwen avè yo kiyès ki pi fò. Paske m konnen se mwen menm ki mèt la. Kounye a, nou pral bezwen pou n gen ranfò tou wi nan lakou an la. A, n ap tou jwenn. Nou pa bezwen pale anpil. N ap jwenn moun k atake nou yo, nou pral nan kò yo, n ap jwenn. N ap jwenn ranfò. Lè semèn nou pral bezwen zonbi. Pase ti vagabon sa k vin la k frape w konsa, ou pa ka antre sou li konsa, ou pa ka antre sou li nenpòt fason. E pa m tou. Ou pa konn sa k nan kò l, sa k nan li, paske m wè l annik lonje men l, ou pa konn sa k nan men l. m ap tcheke, paske li pa ka gen pi gwo dyab pase m. M santi l gon dyab pi fò sou li. Nan men l wi, l annik lonje men l. Sa vle di nou pa ka, sa nou gen la yo fò nou oblije ranfòse yo. Genlè se an Afrik pou m ale, m pral an Afrik. Kèlkeswa kote a pou m ale a, m prale. Paske 3 mesye sa yo pa ka ban m pwoblèm. Se mwen ki pou ba yo pwoblèm. Paske yo konèt mwen, yo konèt mwen nan zòn nan kòm yon gwo mèt. Tout pwoblèm sa se Ogoun ak mete nou ladan. Tout pwoblèm sa se Ogoun ak mete nou ladan. E pa lòt moun ki mete nou, e Ogouna. Paske nou pat konn mesye sa yo, Ogoun ak mete nou ladan. Atansyon madanm, tande. Ogou pa nan griyen dan. Kit Ogouna, kit 3 mesye yo, kèlkeswa moun ki pa vle ret nan wòl li, Ogou ap an afè, Ogou nan afè. Lè fini tou, lontan, lontan ou pa wè sa tou, lontan depi nou te konn bezwen yon bagay, rapid vit nou voye yo la, yo ale, kounye a ou pa wè Ogouna, Ogouna m pa konn sa Ogouna vin gen sou li tou, ou pa wè menm yo menm yo pa ka fè travay yo nan lakou a pou nou. N ap ranfòse bagay yo. Wi, n ap ranfòse yo apati de demen si Dye vle. Tout bagay ap kòmanse kòrèk. Ou pa bezwen enkyete w. Wi ok, tèt mwen tèlman fè m mal la, tifi sa tèlman fè m fache la, men m tèlman m santi tèt mwen ap eklate. M te sipoze frape l anndan. Ebyen, madanm ou mèt pran w deplase. Kouman pou m ale? Bon, nou nan batay kounye a. Bonswa, bonswa, bonswa. Hey, Kenley, kòman ou kanpe, kòman ou pa rantre nan kay sa jodi a?